Si w konn Ti Kamsou ak Laza, se de ti nèg entèlijan. E y ap met may, y ap bèl bra chak jou pou yo ka fè kòb la. E mèt Fazèl! Tann m pale w silvouplè. Ou wè ou menm? M wè w twò jèn pou bagay sa w ap fè a. Pandan w t ap pale a madanm mwen, m tande tout sa w t ap di. W ap ba l move konsèy pou l al kay bòkò? M pa bay madanm mwen move konsèy. Yon bagay ki fin pase depi tann dat sa, epi w ap retounen pou reve sa ankò. M te tande tout sa w t ap di l yo. Men non, m pa ba l move konsèy. M jis di l pou l priye, al nan jèn. Ou di konsa ke pou l al fè yon sòti. Mwen menm! Ki rapò sa gen avè w? Sèl sa m ap di w, retire kò w nan sa. Ben ok mesye, kòm tant Veve se yon granmoun nan zòn nan tout moun renmen, kòm m pale avè l, m pa p pran sijè sa avè l ankò. Enben ok. E sa sèlman m t ap di w. Ok, Dakò. Ok frè m. Kèt. Sa m te di tant Veve konsa? Piga l kay bòkò a mesye a tande l panse se mwen k di tant Veve pou l al kay bòkò non. Mezanmi o mesye a pwomèt mwen jan l ap pale a kòmsi se mal li vle fè m. Antoulèka, m pa ka kraze fwaye moun yo papa m p ap pran sijè sa a tant Veve ankò. Salut Nelgy, mwen se moun ou vle posede nan viw la, aprè tout refleksyon map aseptew nan vim, je t'aime papi. Richly! Mwen vle tande tout sa wap di yo nan bouch ou, fèm wè non. M vle tande wap dim papi, m wap di manmi. Kote w fèm wèw? Koze w, koze w! Shit! Oh Bondye! Pa konn kisa pou m fè ankò non. Kote w ap fè m wè w? M vle tande w wi. Hey Ruby! Sa gen la sa? Gen yon moun ki ban m yon nouvèl cho ba ou la, ke w ap kontan wi. Depi lòt jou wi moun nan ban m nouvèl la ba w. M bliye. Non, gade misye menm. Li vin fè yon ti poze la. Laza m prese papa. Oh! Va, va, va t'asseoir. Retire chimiz mwen ba w chita. Pale non piti, kè m cho wi. Ooh Jezi wa Echada. Pale, pale. Monchè Ruby, se pa moun non k ban m nouvèl ba w, se kè m ki gen yon nouvèl pou ou. M vle wè w pou w ap di m je t'aime Nelgy, m ap di love you manmi. Mwen renmen w Richly fè m wè w. Ouff. Kote w ye tanp fè m wè w non cheri. Tèlman Nelgy renmen w cheri fè m wè w. Oh. Richly cheri. Kisa? Ou kwè moun panse a? Kanaran, sòf ou te manke trepase m nan dezè a. Vrèman? Waw. Konn lè w renmen yon moun, epi w ap priye Bondye, kilè pou moun sa reponn ou. Menm dòmi m pa ka dòmi, lè m ap dòmi se ou menm ki vin. Se sa fè m wè w gentan megri tout megri sa. Cheri, ou konnen. Ouf! Lanmou bèl vre cheri, lè w jwenn moun pa w la. Dat m ap chache. Apa w jwenn li? Bondye fè sa. Kounye a lanmou nou pral boujonnen. Oh Richie, mwen vrèman remèsye w. Difèt ke w reponn mwen mennaj. Pou sa ou remèsye m nan? Non Richie. E m pa konn kisa pou m te ofri w ankò pou m te gen w. Men jounen jodi a ke ou deside remèt mwen kle kè w. E mwen menm tou, m ba w pa m nan. E ou mèt fè sa w vle ansanm avè l Richie. Ke m prè pou m fè nenpòt sakrifis jounen jodi a. Richie pou m pwouve ke lanmou ke m te gen pou ou a, se pa yon lanmou an ven ke. E si m pran kle a m voye jete, sa pa pwoblèm tou? Sa w vle, m mèt lage l nan mitan lanmè Richie. Paske kle kè m, se ou m deside. M pa wè lòt moun devan zye m ankò. Se ou menm. E m wè twòp fake relasyon. Men jounen jodi a ke Richie, m vle pou tout moun k ap renmen, pou renmen mwen menm ansanm avè w a kòm yon leson. Kòm yon bon egzanp devan je sosyete a Richie. Je t'aime chérie. Se tout kè m, se batman kè m Richie. I love you mami. Love you too. Santi m an jwa. M santi m soulaje tou wi paske mete yon moun an tristès pandan se tan ou menm tou kè w pa kontan, m panse gen de kè k kontan pandan jodi an. Ooh mèsi. Mèsi tou. Ok sa n ap fè? Ou prale? M pa konnen, mennen m kote w vle. Lè m di w sa, Woubi, bagay sa, li travèse kè m anpil. Ay, chak fwa la, m wè ti men, non, gon ti fanm anba la, m gentan di l m je t'aime, li di m I love you, li di m te quiero. Kounye a, Woubi, sa pou fè pou mwen, ban m kèk prensip flannè. Nouvèl la. Ban m sekrè ki fè w te renmen avèk Wèlou a. Èlou m pa konnen. Mouche m kose. Silvouplè Woubi. Èske w serye la Laza? Kòman m pa serye a? Sa w pral fè a fanm nan Laza? Oh Woubi, m pipi lwil wi. M pipi lwil. Lè, m e mwen k pou di w lò. Lò a wè lou andan la e lou m pa konnen. Ok ok nou kanpe la. Ban m esplike w. Ban m ba w kèk ti prensip. Wololoy! Monchè men kòmsi ou twò bat kò w nan bouk la men. Ou konprann? Fò w yon ti jan kalmato w lè w wè moun ou renmen an men kòmsi fò w sispann fè tankou timoun piti men ap vole nan kòlèt medam yo. Ou gon mòd lè w ap koze avèk medam yo anba, yo pote m plent pou ou plizyè fwa wi. E flannè m twò flannè wi. E kòmsi e zam ou vle met bò tèt yo, bagay yo pa konsa men. Ou bezwen gon konvèsasyon avèk moun nan anvan. Fò w gen aksè avèk konvèse avèk moun nan. Premye bagay w ap gen bezwen. Sa konvèse a? Enben oke, ban m esplike w. Men kòman konvèse a. Yon bagay senp wi Laza. Kòmsi jan w ye avè m nan, ou jis rele m. Wi, di dyalòg ou fini. W ap pale anglè devan m nan la. Ou konnen m pale anglè? Yo, Laza men, m gentan bon, m gentan di w anpil bagay la wi. Sa w di m? Ou pa di m anyen la non. Lòt jou ti gason ap moutre m koze sanm tresayi wi. Ou pa ko fè sanm tresayi la non. Laza, tande sa m di w la. Ou bezwen gen aksè avèk fè yon dyalòg avèk moun nan. Se dyalòg la k ap mennen yon seri de bagay kòmsi w ap vin jwenn yon lòt aksè ankò pou w ka degaje santiman w pou moun nan. Santiman? Wi, men pou w ka di moun nan w renmen l. Mwen m gen santiman wi. Depi m di m p ap manje nan men yon moun la. Se si m renmen manje a pou m manje nan men l. Men kisa m vle di. E m pa renmen l li ofri m pa pran non. Laza, ban m pale avè w. Lè m di w konsa ou bezwen kòmsi pou w ka degaje santiman w pou moun nan. Santiman ou gen pou yon moun se lè w kòmsi sa w santi pou li menm. Sa m santi, lè m ap mache yo pa janm di yo pran sant mwen non. An, enben oke, m gentan pale avè w wi. Oh. Sa m di w yo, panse sou yo. Ebyen, ou genlè pa flannè. Genlè espiritus ou gen sou ou. Pa ou pa janm di m anyen la k fè kè m vibre menm non. Laza monchè, laza. Ah! Wè si w pa vle pran tout medam yo nan bouk la, ou pa vle. Ah! M jwenn sekrè w la wè. Lè m di ou big espiritus la, se vre! Li met spiritus nan vwa l pou medam yo ka renmn avè l. E la m teste w la. M teste w. M teste w. M di w m bezwen wè si w flannè. Ou pa ban m anyen la. Kisa w di m la ki pou fè tout fanm sa yo renmen w? E lè m te voye w koze avèk Elou a, ou pa t janm di l anyen serye vre. Gade Woubi met spiritus nan vwa l pou l chame medam yo ak gita. Wololoy! Bagay sa fò m di kò m sou li. Wouyy! Tèt chaje. Gen bagay ou konn wap reflechi kounya kòmsi se nan yon dòmi ou te ye se rèv ou tap fè. Pou bèl vi mwen gen kounya nan renmen. M sonje lèm lèm timoun m renmen paran m pa vle lap bat mwen. E mwen menm m pap kite renmen an. Sa se mizè wi. Men kounya men m renmen lib, m fè sa m vle, sa m pito, sa m pa pito e li m fè. Mwen, pou mwen menm mwen, m panse ou pa t pase, m panse ou pa t konn jwèt bagay sa yo wi. Cheri, enben tou granmoun m fèt. Mwen menm lè m te, lè m te piti, depi ou pa ban m jwe wòl papa, m pa ladann non mwen menm. Pase lontan m te renmen papa anpil. Kisa, lè m bezwen mennaj la, se bokit m pran wi m al nan dlo. M konn fin bwote dlo a m mete l nan kanari, m jete l. Enben sa Maki gen, Oubyen m lage ravèt ladan l. E ou menm Maki, lè w te andeyò, Kisa w te konn abitye fè? Maki e timoun li ye, li pa konn anyen. M te konn fè jwèt tou wi. Jwèt, on jwèt lago. E li k ap mennen nan peyi m wi. Jwèt lago wi. Lago deli. On tifi, m al kache avèk on tifi. N al kache, nou pa janm vini. O! Maki, kòman? Nou pa janm vini non. Lago a fini, tout moun al dòmi, nou pa janm vini. Kisa w al fè lè w al kache konsa ou menm a tifi a, nou pa janm vini, lago fini an? Enben, e jwèt manman a papa n al fè? Oh! Anba raje. Anba raje n al fè jwèt manman a papa. Enben, cheri, jan m panse Maki ye a. Sa m te panse a e pa sa. Maki, m pran w pou yon ti zanj wi, Maki. Enben, tonton e pa yon vye jwèt li ye non. E li k ap mennen. Lè w al nan peyi m la, chak aswè e li tout timoun yo toujou fè. Lè w kache avè l ou fè jwèt manman a papa. Kòman jwèt manman a papa a? Ben, Ou pa mande l anyen, li pa mande w anyen. A, m p ap di. M p ap di. Men sèlman, li bon, m p ap di. Oh, depi Maki di li bon, li bon, li gon revè dèyè l. Kisa? Li bon, m p ap di plis. Ah, cheri, fò n veye sou Maki wi. Maki gen nanm tande. Baby, kòman w ye? Byen. Lakay ou m t ap ale la. Lakay mwen sa w al fè? Paske m te anvi w, baby. Te manke m anpil. E pa mwen. E sitou m pa alèz paske w fache avè m. Ou pa alèz wi? E pou mwen m te gentan al lakay ou m pa t wè w. Ki bò w te ye? Ou konnen baby, m te poze nan bouk la. M poukò m lakay la, sa fè m santi m plis tris, sitou lè m ret sèl. Menm si m te toujou rete sèl lè m nan bouk la, men kanmenm m chita m ap fè ti jwe mizik bae, sa remonte moral mwen enpe. Ou konnen m pa alèz lè w fache avè m. Mwen menm tou m pa alèz. Bliye sa baby, yon bagay sans sans ki jis pase, se two senp. Sans sans. Apresa. Abitid nou yo baby, fason nou te ye yo se yo ki manke m sèlman, apresa tout bagay cool wi. Ki manke m osi. Vye la. M konn Maki se te yon timoun piti l te ye la l pa t gen konesans. On bon jwèt li ye tonton. Mwen, m, Si w kòmanse fè jwèt sa a, ou p ap mande rete non. Mwen menm m ka konnen se yon bon jwèt li ye. Paske mwen m granmoun. Mwen m panse mwen pa t ap konn bagay sa yo menm. On bon jwèt. Depi, depi, depi wè, depi y ap fè l nan zòn nan la, m ap ladan. Oh, ki bò? Depi y ap fè l nan zòn nan ou prale? M ap ladan. Paske m renmen l. Sa m te panse de Maki a wi. Enben fò n veye sou Maki wi. M sezi la wi. Paske bò isi a plen ti jèn fanm wi. Li pa yon vye jwèt tonton. Ba, ba, ba sa. Li pa yon vye jwèt non. Maki m pa mete w nan fè lago tande. Byen dakò m. M di misye sa. Se nou de a la, nou ba ki zanmi n. Mwen menm avè w. M pa dakò pou misye al nan al fè zanmi avèk pyès lòt moun bò isi a. Tonton si w pa vle, si w pa vle m fè zanmi, ebyen n ap fè jwèt lago a ansanm. Mwen menm epi matant mwen. N ap fè jwèt lago. Sa k te rete atè a? Men se yon antrav. Kòman? Timoun piti m ye? M pa di sa non. Men sa nan san w. M pa t pral kache avè w non. A nan san w menm li ye. M pa t ap gen moun mwen pou m al kache. Ou menm avè tonton m nou ta pral kache. Mwen m pa t ap gen moun mwen. Paske nou pa vle m sòti deyò. Se kounya m kòmanse w vle pale. M sezi pou ou wi. Ale, ale lakay la wè m te kite yon rès manje pou ou al pran. E vre, e vre matant? Wi, m toujou grangou mwen. Vant ou pa janm plen ou menm. M grangou. Bwase farin a. Tann dat. M ap vini matant. Tann dat. M pral pran manje a. Manje la menm bouda l poko pouse. M genyen tonton, ou pa wè? Fin fè m fache epi w ap vin ri avè m. Se ou te tèlman manke m bebe. Apre sa, sa w regle menm nan moman nou pa wè w bebe? Ti tan sa sèlman nou fè nou pa wè a kòmsi nou pa t janm wè bebe pandan anpil tan wi. Ou genlè fache toujou bebe, poukisa w kalm konsa? M pa fache. M jis ap panse avèk tan nou te manke yo. Ou fè m renmen w twòp twa. Ou fin gate m epi w ap fè m soufri. Genlè se ou k ap fè m soufri. Kòman m ap fè w soufri a bebe? On senp ti bagay konsa. Ou fè m fè tout tan sa m pa alèz. Mwen menm tou m pa t alèz tou non. Bon m al lakay ou, w ap repouse m. Ou fè m wont. Pa zanmi non. Sorry. Dezole. M panse se pa t fòt mwen men kanmenm. Se fason sa mwen m te ka aji. Ou jalou twòp wi ou menm tifi sa. M pa okipe w. Ou pa jalou tou ou menm. Kòman m pa jalou a bebe? Ou konn gen myèl ki pa sansib pou siwo yo? Ey cheri banm tèt ou. Apre sa, ou pa di m si w te manje, kòman jounen an te ye? M manje tou, men w konn bagay yo bebe. Kè m pa kontan vre. Nou manje pou n pa mouri. Ou te fè sa? Ou chita la lontan bebe? Pa vrèman. Lakay la ou te soti? An m te al lakay ou m pa t twò epi m poze m la koz m te anvi wè w. E vre? Sa fè m plezi ki tande w ap di m sa bebe. Vèsyon nan Vèsyon sa te tèlman manke m, bae. Li manke w anpil. Ou konnen nan ti bout tan sa nou fè a, kòmsi e lè sa m ap reyalize ke se chak lè w pa la, m ap vin konprann ke m pa t janm konn tèt mwen vre. Li manke m Bon, baby, avèk ti bagay sa, m ekri yon bagay pou ou, wi. M fè 3 nwit, 3 jou pou m ekri, wi. Bon, gade. T'es prête? Chak lè w pa la, sa fè m konprann ke m pa t janm konn tèt mwen vre. Se lè w pa la m ap vin aprann ke m pa t janm yon moun antye. Absans ou koz m bay tèt mwen sipriz. M sipri wè jan san ou m gen gwo pàn tankou yon bwouwèt san manch. Toi et moi pour la vie, please pran l kòm deviz. M son kiyè paske se ou ki manch. Oh baby. M tèlman renmen w menm. M pa wè kòman pou m ta eksplike. Paske malgre w te manke m ou vini kòmsi nou pa t janm nan kòt. Cheri, lè w konn make se timoun li ye, make gentan nan fanm wi. Ah, bagay misye ap esplike nou la, e pa bagay timoun piti non, bagay jèn jan wi. Ou pa di konsa ke si y ap fè l nan zòn nan la li prale? Sa nan sann. Make pa timoun non. Mwen menm se yon timoun m te wè l te trè saj. Kounye a pou bagay mwen l ap vin di yo la, m wè l pèse yon lòt kote. Paske m wè se yon timoun dosid li ye, li pa nan ay men sanble l pa t ko ouvri pou l te moutre w sa l te ye. Enben, ou konn se ou menm ki pase plis tan avè l la. Men se konsa wi pou teste timoun pou konn kijan timoun ye wi. Ou konnen mwen menm detanzantan m nan afè bay jaden, ou konn se ou menm ki pase plis tan avè l bò la. Met kontwòl sou Maki byen wi, met kontwòl sou li. Paske ou gen dwa ap chache l la. L al nan fè lago. L al nan fè lago. Epi pou l vin la pou l fè travay pou ou. Ou pa ka wè l wi. Tèt chaje, m sezi wi. Mwen menm mwen m sezi. M pa t panse Maki t ap di bagay sa. Oh baby. Oh, m pa wè kòman pou m ta eksprime m. Tèlman m renmen jan w t ap fè l la. Baby, tout sa m di w la, se konsa w te manke m wi. Sa se, sa enspirasyon sa yo vini de tout sa m t ap viv babe, nan moman ke w te fache avè m nan, m te santi m sèl. E m reyalize tout bagay sa yo. So, m santi m pa gen mo pou m ta eksprime m, pou m ta eksplike w kòman. Te manke m anpil. E pou moman sa a, pandan nou chita la, nou rekonsilye, m santi se yon bèl vi, se yon bèl vi. Dat nou pa fè kwit ti madanm. M pral fè w bay zago pou tout tan sa ou te manke m nan. Ah wi. Bonsoir. Sa ap deranje w si w ban m kèlke minit silvouplè? Sa ap deranje m non. Ah, w anfòm? Mwen anfòm wi, e ou menm? Pa mal. M kwè tout bagay te anfòm pou w pandan jounen an? Wi, tout bagay anfòm. E ou menm? Ah, pa mal. M konn gen abitid wè w nan zòn nan e bagay sa yo. Paske ou konnen m pa tèlman stab isi, sa fè m isi la pou le moman. Ou konnen m nan vakans, m vin pran ti vakans mwen an Ayiti bagay sa yo. M just poze m la, pandan m ap pase la m oblije fè yon ti kanpe bagay sa yo. E pandan se tan se yon bèl chans pou m te ka kwaze w la. Se vre? Bonswa tout bebe. Bonswa, kòman ou ye mwen? Mwen anfòm wi. Mache? Wi, m te pase wè w la. M la. M t ap fè yon ti dòmi la apèn m leve la. Ah, ok. M fè yon ti chita la. Konsa, kòman w ye? M anfòm wi, ou menm? Depi avanyè a m pa wè w ankò non. M la wi. M pa twò sòti. Kounye a wè m di bon m vin wè w la. Ok, m la. W ap chita? M pa twò rete non, m ap fè ti chita. Bonswa. Bonswa. Oh. Pale. Yon ti dòmi m t ap fè la, apèn m leve la epi wè demwazèl la vin wè m la. Ah ok. Zanmi w? Wi zanmi m wi. E moun sa l se neve mari m nan, li te al chèche l andeyò pou mwen. Konnen m pa t gen moun anndan. Ah wi, nou ta pale m nan. Sa e ti zanmi m, ti zanmi m nan zòn nan. Ah ok. Bon, ou gen zanmi matant epi ou pa vin fè zanmi. Granmoun m ye wi make. M konnen matant. Li menm ou kwè se yon timoun li ye? Wi. Epi ou di m pa vle w fè zanmi m ap fè zanmi avè w. Ou kòmanse dejanbe wi. Met chita matant. Si w vle chita ou ka chita. Sa m di w la, ou gen chans ou jodi a la paske m sonje an Afrik lè nou t al nan konkou a mwen a Manno Beats, bagay sa yo, m jwenn fanm, fanm blanch k ap mande pou n siyen nan tete yo, bagay sa yo. Men sa pa enkyete m, ta sanble ke, ou wè sa k nan tèt mwen an l bon. Ou serye? Sanble se avè w m t ap vin kwaze jodi a la. Ou serye ak sa w ap di yo la? Se yon gran chans. Oh, ou pa wè m cheri? Waw. Ou pa wè m, ou wè m sanble a sa m ap di yo. Petèt sa ka rive m mete m yon jan pou moun pa konprann. Men sa tout. Tout sa m gen yo, m pa poste yo pou moun wè menm. Waw Ebyen tout rèv mwen se mwen te gen atis wi. Ah wè se Bondye Bondye voye m nan zòn. Ebyen cheri jodi a m pou ou wi. Manti. Oh Ah ou pa wè gen choz vre. Waw bebe. Se Bondye se Bondye Bondye ki te voye m bò isi a jodi a. M tèlman gentan renmen w la. Manti. Oh. Oh. Antouka m t ap rive li ba la paske gen yon ti konkou anba m ta pral Mieux vaut nou tou ale cheri. Ebyen ann ale Nou pral chante, nou pral chante pou. Oh, m te damou anpil la wi bebe. Manti. Anben ok tande bebe, kòm ou di ou pa ba zanmi nan zòn nan, kòm mennaj ou an se yon bon timoun li ye. Ou ka fè zanmi avè l, si l timoun li la, l pa gen yon moun pou l pale, ou konnen l ap chagren vre. Non mwen m pat vle l fè zanmi paske se mwen ki te vle zanmi l paske ti mesye nan bouk yo twò pa bon timoun. Wi m wè sa w di a wi. Men kòm m wè mennaj ou a se yon lòt timoun apa l ye, yon timoun dousman l ye, m pa gen pwoblèm men m pa t ap ba l zanmi nan bouk la non pou n te rete se mwen menm avèk tonton n ki t ap zanmi. Kote l la m ta prale la m pa konnen nou te ka tou ale avè l. Man, m ka pati avè l matant? Ale non, pa rete. Enben ok, dakò. Anben nou pa mennen l ba ou ankò. Wi, w a montre l kèk ti kote. Anben ok. W a dezòd. M a wè talè. Dame tus ojos, quiero ver. Dame tus palabras, quiero hablar. Dame tu parecer. Dame tus pies, yo quiero ir. Dame tus deseos para sentir. Dame tu parecer. Dame lo que necesito para ser como tú. Yeah. Dame tu voz, dame tu aliento. Toma mi tiempo es para ti. Dame el camino que debo seguir. Dame tu voz, dame tu aliento. Toma mi tiempo es para ti. Dame el camino que debo seguir. Dame tus sueños, tus. Ap gen la baz? Anfòm wi frè, sa va byen? Sa va wi. Sa yon nouvo zanmi m genyen nan bouk la wi. Kot tant Vivi a rete? Ou konnen tant Vivi pa t gen timoun avè l. Kounye a e li menm ki vini kot tant Vivi a. Ok, sa k pase menm? Ah ou konnen, nou poze, n ap swiv. Kot, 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 kote matant pran anba m ye? Ok frè m. Ou konnen, tant Veve di li wè ou menm li renmen fason w nan bouk la. E avè w li wè l ka fè zanmi. Sa fè m vin avè l la kote w la. Ah, enben sa se yon plezi. Toto, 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 m pa vle fè zanmi non, ok. Sa k pase menm? Kòman, kòman w ye la menm? Kòmsi, Rad sa yo menn, kòmsi yo menm sèlman ou genyen, paske m wè. Yo bèl monchè, yo bèl. Se avè yo m vini. Yo bèl, e yo ki pi bon nan tout sa m vini. Gen la, gen nan yo bouda m, on bò mouda m sòti nèt wi. Ah, yo bèl wi, m wè sa yo menm. Yo bon monchè, se avè yo m te vini wi. Avè yo. Enben m gen kèk rad lakay la, m pa konn si sa te ka deranje m epi m te ka bay misye ladan yo. Depi y ap pi bèl ke, depi y ap pi bèl ke sa, m ap pran. Se sèlman fò matant mwen konnen ankò. Non, matant mwen pa gen pwoblèm sa avè m. Ebyen m dakò, pa gen pwoblèm. Ok. M wè w t ap jwe wi. Ki anba sa ye la ankò? Gita. Ah ok. Ou konnen yo? Ah m pa konn jwe men m konn tande pale de li. M pa mal nan chante non. Gwo sanba m ye lè m te nan peyi m. Wi, chante pou fi, konpoze mizik bann. Oh! M pa t mal non bagay sa yo non. Lè m te nan peyi m te toujou fè bagay sa yo. Men yo pa fè l chante pou nou. Ah m pa, e pa kounye a, e pa kounye a. Kòm m pa menm abitye avè l. Non e pa kounye a non. Kenpòt lè. Wi. Kòm m pa abitye avè w. Yon lòt lè depi w ap jwe, m ap pran. Anben baby m kontan zanmi an wi. Cheri, ou pa konnen m bliye m pa t di w sa? Kisa l ye la an? Pandan m pral chèche Maki andeyò a, pandan m nan machin nan, m kwaze avèk yon nèg. Nèg la vin, tankou la vin li di m li bezwen yon sèvis, epi nèg la, ou konnen nèg la e koze l ap vin koze avè m. Kounye a blag ou vle ban m la cheri? Blag? Men, bon menm mwen m pa ka imajine sa, yon nèg k ap vin koze avè m. Non, m oblije di se blag w ap ban mwen paske ou gason pou gason ap vin koze avè w. Oh, cheri, ou pa wè nan ki tan n ap viv kounye a la? E, tan, s on tan fini n ap viv la wi. Ou pa wè kounye a, de gason, de gwo souf ap marye ansanm? De fanm ap marye ansanm? Peyi a fini vre wi. Oh, se konnen ou pa konnen kijan mond sa fini? Lontan, lontan lè w di yon nèg nan masisi, se nèg sa kriye. Men kounye a nèg la pa wont pou vin koze avè w non. Pou l di w li renmen w wi, antanke gason wi. Lè l koze avè w la, kisa w di l? M pa konnen, m pa konn sa m pote a, se pa li menm li pote tou. Kisa w di l? Oh! Bebe ou konnen talè nèg yo pral vini la, nou te gen randevou pou nou fè yon ti tchip la bay. W ap tou ret avè m? Anben n ap tou rete. Men non frè, fò kòmanse, fò kòmanse pale gita. Rete. Ah monchè, vin chita. Ou pa bezwen fè l non. Fache avè w. E si l kase menm? Non, ou mèt kenbe l wi. Fò m fè w konfyans menn, paske timoun tant Vovo ye. Li swa papa. Fò kòmanse pote yo wi. M ka, m ap chita. Chita non. Nèg yo pral vini la. Se. Non, ou pa bezwen koze. Ou mèt kenbe l sèlman. M ap tann yo. Nèg yo pral vini la wi. Nou te gen randevou pou nou vin fè ti tchip nou la. Konnen sa nou fè baby. M renmen lè w ap jwe vre wi. Apresa baby, kòman jounen an te ye la? Byen. Depi m maten m pa wè w non. Non, m te lakay la, apresa m al kot tant Vivi a. Ou pa bezwen koze monchè. Ou mèt ba renmen. Li genlè renmen. Si w ta renmen jwe men m ap moutre w wi. Se wè m wè sa m te ka fè nèg sa. Mwen yon bagay ki bay tèlman m pa renmen menm pou kounya pou nèg la vin di m konsa ke li renmen m. Epi pandansetan w di sa cheri, ban m di w, ou wè nan bouk la la a, paske m pa wont mache k fè m mache, pou jan yo kritike mwen menm avè w. Oh granmoun m ye pou m al pran timoun sa. E ni moun yo pa konnen se kò w sa non. Oh! Ni yo pa konnen konbyen tan w gen sou w gen 30 konbyen tan sou tèt ou, yo di w timoun, y ap kritike m paske m granmoun m al pran timoun sa. Enben, kite yo pale, ou konnen ap toujou gen sa. E moun nan li menm li pa konnen, menm ke w te timoun, m te gen dwa renmen w paske lanmou pa gen baryè. Non, lanmou. Lanmou, kòm yo di lanmou, yo di lanmou pa gen li pa gen. Li pa gen fren, li pa gen limit. Kote l vle mennen w nan se kite l mennen w. Ou te gen dwa gen 30 an epi 25 an ou jwenn yon moun ke ou renmen. Se lanmou. Men moun nan pa konn sa, moun nan pa konn si se lanmou. Kòm moun yo fèk pou yo pale, kite yo pale. M pa okipe yo, y ap pale nan bouch yo, m pa okipe yo, dayè m renmen w, ou renmen m. Oh, cheri pa gen anyen pou fè m kite w non. Sèl bagay. E mwen menm m konnen mari m se pa yon timoun li ye. Oh cheri. E ti kwak piti wi cheri. Men moun yo pa al konn sa. Yo konn kò ki piti a yo konn se timoun ou ye pou sa. Enben. Mond la fini nèt nan tout sans nèt. M di w, depi lè, depi menm moman m pral dèyè misye a, m santi si m pa t gen anvi pou m ale, m pa ta pral ankò. Ay mwen, m pa t panse nèg la t ap vin di m yon bagay konsa menn. Men ou pa t konnen. Apre sa bebe, ou te manje? Ya bebe, m fè sa wi. Kounya la ou pa bezwen depi ki tann dat ou a gita sa nan men w la. M konnen w damou gita. Men e pa plis pase w bebe. Ou ba l gita. Kòman nou ye, kòman nou ye? Oh, wi, fòkè. Bro, a m pa fòkè monchè. Ah, monchè men. Se dat m ap prese la non men. Bon, ou ta vin la ou pa di m sa. Non, se pa sa non, m pa t ap menm vin la non. Enèji ki wè m nan wout la epi m tou envite m vin la m tou vini. Ah! Cheri, ou pa wè mond la fini la? Oh, e sa m wè, e pa gen mond ankò non. Yon kalite mòd maladi ap di k ap antre sou moun. Ou pa konn kot bagay sa yo soti. Yon kalite bagay w ap. Lafen di mond la rive sou nou wi. Paske. Peyi a tèt anba wi paske tout sa w wè k fèt yo la, tout te ekri. Labib te di sa men nou menm ki pa t aplike sa men labib te di sa. Oh, ou wè kounya, yon maladi k ap fè raj nan tout mond la nèt wi. Se yon kesyon de kowona. Sa k pou di w, se pa mechanste lèzòm fè. Twòp bagay, twòp bagay, Bondye fache. E tandiske maladi sa lè l pran w, nan yon peyi la nèg pa m, nan mwens ke inèdtan, se moun maladi sa ap vide atè. Se sa m ap aprann. Se Bondye. Men tout bagay sa yo te ekri, Bondye voye yo bagay yon lòt sans. Bondye li menm li renmen nou, li renmen nou e l vle pou nou chanje. Men toutotan ke nou pa chanje, n ap, Bondye li menm l ap toujou frape pye l sou nou. Bagay sa yo, bagay sa yo. Se tout sa k te ekri nan Bib la wi. Se yo k ap akonpli kounye a la wi. E malgre sa moun yo pa chanje. Men sa m konnen, se lapriyè pou nou ta priye pi fò. Paske ou wè mond la ap ye a la, si nou pa chanje, l ap vin pi mal wi. Pi di, pi di, bagay yo ap vin pi di. Fini, fini. Ni a men gason ap mande gason koze, fanm ap mande fanm koze. Yo pa wont ankò non. Tèt chaje. Yo pa wont ankò. Cheri m kontan wi lè m chita m ap pale avè w konsa m santi lespri m on ti jan. Bon, mwen m pi byen kontan pou ki rezon? Paske mwen m pa renmen lè w tris. Paske lè w tris la li pa fè m byen ditou ditou. Se sa k fè, bon si m te ka fè tout tan m ap pale avè w, chita ap pale avè w, li t ap toujou pi bon pou mwen. Se paske konnen fò m al nan travay, tankou n al nan jaden, se sa k fè m pa ka di m ap pran tout tan m pou m ap pale avè w. Men se bèl bagay lè nou chita ansanm n ap pale. Mwen kontan cheri m. Enben, nou kontan pou ti dyalòg sa a. Enben oke, pa gen pwoblèm non cheri. Paske gen kèk bagay ou pa ka di devan timoun. Enben. Se yon lòt kote pou vin chita, pou vin fè ti blag. Pa gen pwoblèm. Ann ale. M panse nou gentan kòmanse la wi. Oh depi m la bèl moman papa, m ap fè bri nan zòn nan, ou konnen sa m fè. Men kot nèg yo? Monchè, m pa konnen y ap vini men. Yo konn kite kantik konn kriye avan men. Pase m ap prezante w mennaj mwen, fanm m t ap di w m renmen anpil la.